Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Alors, comme vous voyez, c'est toujours encore votre ami en Christ, frère Richardson Durand, évangéliste, bien qui salue. Nou espere ke tout bagay anfòm bò kote w. Menm jan nou menm, Bondye toujou gade nou, toujou pwoteje nou. Sans plus tarder, nou vin avèti w, votre corps est le temple du Saint-Esprit. Kò ou se tanp Sentespri. Konpòte ak li byen. Pastè sal, predikatè sal, evanjelis sal, apot sal, pwofèt sal, kè dòm sal, gwoup koral, tout sal. Oh, frè Durand, kòman ou fè ap di moun sal konsa? Moun nan pa benyen nan labou, l pa benyen nan fatra. Wi, ou sal! Paske ou pap rete konsa pou bouch ou pa di betiz. Pandansetan, premye dimanch w ap prepare w pral fè sentsèn. Wi, ou sal! Paske ou pa sispann fè mechanste. Wi, ou sal! Paske ou pa sispann kouri lougawou swadizan ou se kretyen. Wi, ou sal! Paske ou pa janm kite ipokrit. Wi, ou sal! Paske ou pa janm kite fè fèzè, fè landjèz. Wi, ou sal! Paske ou pa janm vle wè moun avanse. Swadizan ou se kretyen. Ou bezwen debarase w avèk bagay sa yo. Paske ou se tanp Sentespri. Lòske nou se tanp Sentespri, nou dwe bay kò a yon prensip. Swa nan abiman, swa nan konpòteman, swa nan konduit, fòk nou bay kò a yon prensip. Paske nou se tanp Sentespri, se la li abite. Gade avèk mwen, 1 Korentyen 6. N ap pran vèsè 18 pou rive nan vèsè 20. Tande sa l di. Kouri pou dezòd lachè. Yon moun te mèt fè tout lòt kalite peche. Sa pa fè kò l anyen. Men, moun ki lage kò l nan dezòd lachè, li fè peche kont pwòp kò li. Li fè peche kont pwòp kò li. Vèsè 19, Se konnen nou pa konnen kò nou se tanp Sentespri k ap viv nan kò nou. Sentespri Bondye te ban nou an, nou pa mèt tèt nou ankò. Vèsè 20 pou fini, Bondye achte nou kach. Li peye chè pou sa. Se poutèt sa, sèvi ak kò nou yon jan pou fè lwanj Bondye. Jèn fi ou menm k ap drive nan lari, m pa vin kritike w! Ou menm k ap drive nan lari, jèn gason k ap drive nan lari, jèn gason k ap fè sa k pa sa, jèn fi k ap fè sa k pa sa, madanm marye k ap fè sa k pa sa, mesye marye k ap fè sa k pa sa. Kò w se tanp Sentespri ke li ye. Kò w, Bondye peye chè pou ou. Bondye achte w chè. Lòske paran nou yo, ansyen paran nou yo te fin divize nou ak Bondye, ou menm ou la jodi a, se pou aprann respekte sa. Se pou w konnen sa. Kò w se tanp Sentespri li ye kote ou pase, kò w se tanp Sentespri, ou dwe kenbe kò w, ou dwe kenbe kò w pwòp. Tout sa ou di ak bouch ou ki pa an kominyon avèk Kris, Se salte ye ou sal kò ou. Se salte li ye. Se pou aprann kenbe kò ou pwòp. Paske kò ou se tanp Sentespri ke li ye. Bondye depanse chè pou ou. Bagay mond sa a li pa pou ou. Se gade w ap gade yo, men yo pa pou ou vre. Gen vye rad nou konn wè moun yo ap mete sou yo mezanmi. Men swadizan moun legliz. Yo pa fèt pou n mete mezanmi. Fò nou konpòte nou byen. Kò ou se tanp Sentespri ke li ye. Jodi a ou soti legliz ou al kouche ak yon jèn gason. Jodi a ou soti legliz ou al kouche ak yon jèn fi. Li pa bon! Bondye pa pwoteje w paske ou paske Sentespri pa la. Kiyès k ap pwoteje w? Se Sentespri Bondye ki pral pwoteje w anba dan Satan wi. Jezi gentan fin mouri pou ou. Kisa l ba w kòm konsolatè? Sa k pou konsole w sou tè a nan soufrans, nan bezwen yo? Se Sentespri li ye wi. Hein? E Sentespri li ye. E Sentespri ki pral konsole w wi. Bon men w lage tèt ou nan tout tenten, nan tout gagòt. Nan tout salopri. Kòman w ap al tann? Kisa w ap tann de byen? Jodi a si w ap soufri. Se paske w pa sanktifye vre. Ou pa kòmsi, ou pa mennen kò w pou Sentespri vre fè la desann. Paske Sentespri p ap chita nan salte, li p ap chita nan tenten. Mennen kò w pwòp jèn fi. Mennen kò w pwòp jèn gason. Mennen kò w pwòp mesye. Mesye ou gen madanm deja, flanke deyò w chita. Ou gen madanm deja. Bag la pote l pa sere l nan pòch ou. Pa sere l nan kwen, pa mete l pran pòz ou men sere l nan biblo lakay ou. Mete l nan men w. Si w pa genyen, sa se 7, si w pa gen, pa gen pwoblèm. Men fè si ke ou se yon mesye marye. Ou marye pou lavi. Ou marye pou lavi. E lanmò sèlman ki ka separe w. Madanm, e pa kounya pou wè, pou wè jèn gason bèl. Kontante w ak mari w. Kò w se tanp Sentespri. Se ladan y Sentespri fè la desann. Jodi a mwen moun ap fè te, ap fè teyat. Mari, jodi a, jodi a mwen, moun katolik yo, gen moun menm ki pran ladan y tou. Hein? Moun, mari n ap, n ap site, n ap site de manman, n ap site de manman. Se yon gras Bondye fè mari wi. Mari, se yon gras Bondye fè li, paske li te kenbe kò li pwòp. Jodi a, jèn fi, jèn gason pa vle kenbe kò yo, pa vle kenbe tèt yo. Mesye, madanm pa vle kenbe tèt yo. Yo nan tout salte, yo nan tout tenten, yo nan tout betiz. Kòman w vle, kounye a w ap tann benediksyon Bondye? Kòman w ap, pa ki mwayen w ap beni? Pa ki mwayen w ap beni an? Kote w pral beni an? Hein? Moun ou tande k ap di manman Mari, manman Mari, ou se manman mwen. Wi, se sèt, se manman Bondye. Hein? Se manman Bondye. Wi, pa gen pwoblèm. Men se yon gras Bondye fè li, paske li te kenbe diyite li, paske li te kenbe vijinite li. Li pa t lage ba kenpòt vakabon nan dwòg, k ap fimen, k ap tiye moun tout lajounen. Paske l konnen se yon jèn fi li ye, l ap jwenn yon fiyanse, l ap pase yon ti tan l ap jere nan tè sa a. Anyen pi serye. Li ka jwenn yon moun pou l marye. Ebyen, Sentespri pral fè la desann, pral chwazi Mari pou l pote Kris la ki vin delivre nou an, pou nou sispann viv nan salte, pou nou sispann viv nan gagòt, paske nou pa t gen mwayen pou n achte, pou n achte kantite, kantite bagay chè pou peche nou yo. Men jodi a, men ki rekonpans n ap bay Kris? Men ki rekonpans n ap bay Bondye? Ebyen, jèn fi, jèn gason, mesye, madam, ou menm ki vyeya, Bondye gen pou l rele w nan jijman si w pa chanje. Ou dwe chanje. Paske kò w se tanp Sentespri li ye. Se kote Bondye fè la desann. Se pou n aprann konpòte kò nou byen. Gade, jounen jodi a, gen paran, gen fwaye, gen fanmi ki tèlman malonèt. Yo tèlman aji kò yo mal devan timoun yo. Yo tèlman konpòte mal devan timoun yo. Se yo ki mete timoun yo nan tout tenten, nan tout salopri. Jounen jodi a, timoun yo ap peye konsekans, kounye a yo di se timoun yo ki maledve. Yo di se satan ki reklame timoun yo. Non, se ou ki fè timoun nan mal paske ou konpòte mal, ou konpòte kò ou mal devan timoun nan. Ou sèvi avèk li mal, ou fè twòp tenten, twòp salopri, ou pa gon vi espirityèl lakay ou vre. Jodi a pèmèt ke m pale avèk nou. Paske gen bagay ou pa ka nan griyen dan. Ou pa ka nan griyen dan ankò. Qu'est-ce qu'on appelle de la volonté de Dieu pou nou fè mezanmi? Pou nou sispann gaspiye tan nou, pou nou sispann pèdi tan nou. Hein? Se pou nou sispann ranse nan levanjil. Se pou nou mache selon la volonté de Dieu. Mache avèk yon kò pi, yon kò sen. Se pou yo mache, se pa nou pou ap temwanye di nou se kretyen, men se kote yo pase, fòk yo wè payen, fòk yo wè kretyen. Men jounen jodi a, nou pa kapab distenge payen ak kretyen. Men qu'est-ce que cela veut dire? Ilè li tan pou nou konpòte nou, mezanmi. Ilè li tan pou nou mache selon lespri. Ilè li tan pou nou mache selon la volonté de Dieu. Paske Bondye achte nou chè, li peye nou chè. Mwen pral kite nou avèk vèsè sa yo. Koute byen sa Labib di nan Efezyen, chapitre 5, n ap pran vèsè 4 e vèsè 5 la. E koute byen, tande, tande byen sa Labib di. Vèsè 4, li di sa pa bon nonplis pou nou kite gwo mo, pawòl sans sans ak mo sal sòti nan bouch nou. Bagay konsa pa dakò ak sa nou ye. Okontrè, se pou nou lapriyè pou nou di Bondye mèsi. Vèsè 5, Paske, konnen sa byen, okenn moun ki nan dezòd lachè, osinon ki nan lenkondite, osinon ki renmen lajan, moun konsa se tankou moun k ap sèvi zidòl. Okenn nan moun sa yo p ap gen pòsyon eritaj nan peyi kote Bondye ak Kris la wa. Nan syèl, nan syèl m a pwale, nan syèl m a pwale. Vwazinaj pa ka dòmi avèk ou. Vwazinaj pa ka viv byen avèk ou. Nan syèl w a prale. Ki syèl li ye la? Ki syèl? Ki syèl? Mo sal, betiz, tout se nan kay la. Nan lari yon moun. Lakay la lagranman. Hein? Votre corps est le temple du Saint-Esprit. E Bondye peye yon pri ke ou pa ka imajine. Ou pa ka imajine l, se pou w aprann respekte sa. Jodi a, frè m ak sè m yo, nou menm k ap gade m, k ap tande m, mwen swete ke nou pa ale pou n al fè kòve nan levanjil. Nou pa fè kòve anndan legliz. Montre lè nou rive anndan legliz yo, nou gen yon po mouton. Kon nou kite legliz la, nou gen yon po kabrit. Kon n rive lakay la, nou gen yon po tig. Non! E pa konsa l dwe ye. Nou dwe konpòte nou antanke pitit Bondye. Antanke moun k ap tann retou de Jezi Kris. Antanke moun k ap tann lanlèvman de Jezi Kris. Sinon, pèsonn pa prale.